Videyo sa, nou pral eseye pale dirèkteman de sa ki rive konpayi avyon ki rele Spirit Airlines. Se yon konpayi ki toujou fè vòl Ayiti. E gen anpil moun ki di Max, poukisa w pa entèvini de sa, kisa ki pase, kisa, ki ide w gen de sa? Bon, mwen menm an swa, si ke m ap, pandan m ap pale avè w la, e si se boule yo te boule konpayi avyon sa, m t ap dakò. M t ap dakò. E gen moun ki pral di, pou ki rezon ke w t ap dakò yon konpayi avyon ki ap fè vòl epi ou t ap dakò yo boule l? Men rezon ki fè m t ap dakò konpayi avyon sa, se pa sa ki pou ta rive l senpleman. Premyeman, nou deja konnen anpil Ayisyen, anpil Ayisyen, swa Ayisyen ki prale Chili, swa Ayisyen ki ap vini Brezil, konprann, swa Ayisyen ki ta vle ale Nikaragwa, tout Ayisyen sa yo, pi fò nan Ayisyen sa yo gen viza nan men yo ki pral ekspire, ki deja ap ekspire. E konpayi avyon sa, ki rele Spirit Airlines sa, li pa janm pa Ayiti. Chak jou, li fè plizyè, plizyè, plizyè vòl de Ayiti. Lè sa a, gen lòt moun ki bezwen prale, pa egzanp, m pral pran egzanp, moun nan bezwen ale Meksik. Lè w gade, li pran konpayi avyon sa, konpayi avyon sa fè eskal Ayiti. Pase, epi al kote w prale a. Moun sa ta deside l di l prale Kanada, pa egzanp. Konpayi avyon, li achte biyè. Eskize m wi. L achte biyè nan konpayi a epi vin fè eskal Ayiti, apre sa ale kote l prale a. Pou ki rezon anpil Ayisyen ki prale Chili, ki prale Brezil, gen viza nan men yo ki pral ekspire, yo pa fè yon mwayen pou ke yo te ka pote moun sa yo pou ke yo vini Brezil? Ou di mwens yo vini Chili. Poukisa? Menm si ke ou ta al pran, ou ta fè yon rechèch, ou jwenn yo, pou ou ta moute lè w gade ou wè yo fè eskal Orlando. Lè sa yo mande fòk ou genyen viza tranzit Orlando pou pase. Fòk ou gen viza tranzit pou pase pa Miami. Sa l te ye? Kisa l te ye? Chak jou Ayiti w ap fè vòl, chak jou w ap jwenn itilite Ayisyen, w ap jwenn itilite èpòt la. Pou ki rezon ke ou pa kapab eseye mèt konpayi sa yo k annik vini, yon konpayi ameriken l ye, annik vini, vin fè eskal, vin fè chanjman, vin fè chanjman de avyon nan peyi nou, epi nou pa ka annik ale pou n fè yon eskal pandan yon 30 minit, yon 30, inèdtan lakay yo, apre sa n al kote nou prale a. Poukisa? Poukisa m pa ka fè l? Se pa rete m pral rete. E nou p ap kite m desann avyon an, kote ke nou kite m ale pou m gentan rete nan peyi a. Ki rezon ke chak jou n ap jwenn, n ap vini nan peyi m fè kantite de lajan nou vle, n antre lè nou vle, epi mwen menm aswa m gen yon viza k ap ekspire nan men m, m pa ka pase pou m al fè yon eskal lakay nou? Li pa bon. Se youn nan de rezon ke m di, moun sa k teke ki fè ide sa, li pa fè yon movèz ide. Se yon bòn ide l ye. Li vrèman enpòtan. Bon si yo te ka boule l, yo te boule l nèt, yo te fin avè l, mwen m t ap kontan la.